Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne ki toujou like, pataje, kòmante e ki voye moun vin abòne. Yon lòt gwo mèsi espesyal a chak nouvo abòne nou gen sou chanèl la. M ap pwofite di nou byenveni sou chanèl Delifrandita. Jan nou ka remake nan tit videyo a, videyo sa se yon videyo ke m panse k ap vrèman enteresan. Mwen vin pote pou nou koz gwo sekrè kache ki dèyè bif Blondedy Ferdinand avèk Florence El Luce a. Avan mwen rive nan pi lwen nan videyo a, m ap mande ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, peze kote k make subscribe, souscribirte o s'abonner a, sa depan nan ki lang telefòn ou ye a, epi peze ti desen klòch la. M ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwate. Anpil nan nou toujou ap poze tèt nou kesyon poukisa bif Florence avèk Blondedy Ferdinand toujou kontinye, poukisa medam sa yo toujou ap chache fè zen, toujou ap chache, youn ap chache fè zen ak lòt, e ou twouve sa se yon bagay ki san sans, non. Jodi a, mwen vin fè w dekouvri sekrè ki kache antre bif 2 medam sa yo. E bif sa ap kontinye jiskaske medam sa yo reyalize sa yo bezwen reyalize a. E pou yo reyalize l, fòk yo fè bif la a 2. Paske se la fòs la ye. Nou konnen Florence L. Luce gen yon biznis ki rele Sirèt. Men oparavan, li te reprezante Sirèt avèk Blondedy Ferdinand. Kote anpil nan nou te kwè Sirèt te menm pou Blondedy Ferdinand oubyen Sirèt, Blondedy Ferdinand te gen mwatye nan Sirèt. E kòmsi, patenè, e li menm avèk Florence te mete ansanm yo te fè Sirèt. Se sa anpil nan nou te kwè jiskaske, jis le jou kote Florence te moute l fè yon videyo pou li di, avèk yon ti kè l plen tristès, l ap anonse nou ke Blondedy Ferdinand pa fè pati de Sirèt Kosmetik ankò. E li pa t bay anpil detay, li te jis di konsa li swete li siksè e nan lòt pwojè li genyen. San pli tarde, anpil moun te kòmanse poze anpil kesyon, sa k pase, poukisa Blondedy Ferdinand pa kontinye nan biznis avè l, èske medam yo deja nan zen, blablabla. E manman e Blondedy Ferdinand avè Blondedy Ferdinand pa t pran tan pou yo te patisipe nan show Ralph lan, kote Blondedy Ferdinand te bay vèsyon pa l ki se, e Florence te gen pou mete non li sou papye, se gade li gade pandan l ap verifye dè choz, papye yo, li wè non l pa t janm nan biznis lan e kontra li a, deal li avèk Florence se te pou non l te nan biznis lan, epi li deside di li p ap travay ankò avèk Florence. Florence te menm mande li pou l tounen rele l nan telefòn, li di non li p ap tounen. Vwala, nan ka sa, chak medam yo, padon, bay yon vèsyon. Epi sa w tande a, nou konnen, tout moun motive pou gade sa k pral fèt. Blondedy Ferdinand di Florence, m pral moutre w yon bagay, an mòd pwofesyonèl, m pral tape w an pwofesyonèl. Kòm se mwen menm ki te reprezante Sirèt, ki fè Sirèt fè yon siksè jodi an, se mwen menm ki te fè tout moun al sipòte Sirèt, si se pa mwen ou pa ta fè siksè w ap fè jodi a, m pral moutre w mwen menm m ap fè biznis pa m pou mwen lage Sirèt atè pou wè lè m te la, m te pi enpòtan, pou wè lè m te la w t ap fè plis kòb, li te pi enpòtan pou te annik mete non m nan biznis lan tou, listo. Blondedy Ferdinand ouvè pwòp biznis pa l. E Florence menm tou ki voye je l panm li wè Blondedy Ferdinand gentan fè biznis pa l tou e li gentan konprann sa pral pase, avèk tout lipstik fa ki nan men l yo, li deside fè yon bagay ki yon ti jan entèlijan, yon kou entèlijan, li ba chak fa yo yon non. Li ba lay, li ba babay, bitch, oh, m di bagay la. Li bay chak fa yo yon non ki kòman rele, sesi sela, blablabla. Non ki pa tèlman Florence te bay non yo. E se konsa pandan l ap ba fa yo non, tant l ap ba fa yo non, tant l ap vann, li vin gen tèlman gen anpil moun k ap sipòte l, li deside li menm tou, li pral fè kan pa l, kounye la nou konnen tankou Flo Nation ki kanpe jodi a la. Se konsa sa te fèt. Men se konsa n ap toujou wè gen de defi youn medam yo ap ba lòt. E Blondedy Ferdinand te di l ap milyonè la nan boul figi tout moun ki panse aprè biznis Florence lan, aprè Florence te fin. Epi vin gen Flo Nation. Blondedy Ferdinand jan mwen di nou an te di konsa an m ap milyonè nan je nou. Blondedy Ferdinand tonbe fè de bagay ke li konnen ke Florence pa tap fè. Se yon bif ki tèlman sere, mwen renmen mòd bif sa yo paske se bif ki antre lajan. E chak defi medam yo bay youn lòt, yo antre plis kòb. Blondedy Ferdinand ki gen yon ti vwa, nou konnen, m pap di li se yon gran, li gen yon vwa estrawòdinè, bon li te ka gen vwa estrawòdinè la si li te kontinye sou mizik, paske nou wè li soti an Mousouma ki son bèl mizik ke mwen mwen renmen. Blondedy Ferdinand lanse li, kounya Blondedy Ferdinand di ok, kòm mwen menm mwen konn abitye fè ti chante deja, mwen gen ti vwa pou m chante, sa m ap fè, m pral lage m nan mizik pou m wè si w ap fè l. E kòmsi youn, len, medam yo, len ap ba lòt defi. Mezanmi, si wè la m ap siveye la, mwen oblije ap gade kamera travay mwen an, gade pou wè, bon m montre nou. Ou wè sa se kamera travay la, mwen nan travay m ap gade nan kamera, si gen moun k ap antre vin achte. Si li wè m ap gade la, n a padone mwen. Epi pou li di, li di konsa, li di Florence, m pral ba w defi kwa manman w kwa papa w. M pral soti mizik sa pou m wè pou w ka soti li. Epi, bon, tout moun ap chofe. Ah Florence, fè sa Blondedy ka fè, ou pa ka fè fim, ou pa ka sesi, ou pa ka sela. E Blondedy moute sèn, Blondedy fè mizik, Blondedy soti mizik. E premye bon Blondedy te lage, mwen ka di J-Beatz, e te fè Blondedy parèt nan mizik, se te Se renmen m renmen w, manmi m pa vle kite w, se pa jalou cheri, se mwen jis ap pwoteje w. Nou konnen mizik sa? Epi tout moun di yes! Men atis mwen an, ay fanatik Blondinetò yo ki kanpe rèd nan dèyè Blondedy. Yo di bon men fanatik mwen, e mizik sa, li te rantab pou Blondedy paske aprè, Blondedy te kòmanse ap jwe nan pakèt pwogram. Sa Florence fè li menm tou, ah bon se konsa, ok, m pral leve defi w la. Se yon bif ki vrèman enteresan. Enteresan nan pati ou yo pat ko vini ak bagay timoun blablabla. M. Florence menm antre nan studio tou pou li lage mizik pa l. E kòmsi li di Blondedy tu as fait ça, ou banm sa pou defi, mwen m ap leve li. Mwen Florence L. Louthier m pa janm pè defi. Li vini li fè mizik pa l, ou p ap fè kòb, ou p ap fè kòb fake, ou p ap fè kòb. Gade matant, ranje bouch ou anba lav lan, w ap tou ap chache anfas mwen pou w ka kite stad lan an an, pa konpare m san goumen blablabla. Vwala. Lè mizik sa yo pede soti, Blondedy di, oh oh, sa l fè la a? Blondedy di, non, anvan Blondedy di, m pral boutre m palmarès ou. E Blondedy lage, èske w ka di m palmarès ou? Mizik sa yo, sa fè zen, nou konnen tout zenyèz motive. Tout moun motive, ap chache, ap chofe dife lè de bòbò nou menm tou nou te nan chofe dife a, yes. Pwen k ap tire. Piga youn nan medam yo ale nan yon emisyon, len pa ka pa tire pwen sou lòt. Epi n ap di konsa, medam sa yo ap fè bif sa yo pou nada, se zen yo renmen fè konsa, bif la pa pote yo anyen non. Medam yo gen yon gwo sekrè k kache dèyè bif la. E s'il le faut pou medam sa yo byen an soudin, pou yo kontinye fè bif la pou sekrè sa a, anvan sekrè sa a devwale, y ap gentan sa yo vle ye a. Dayè, prèv lan kòmanse byen grann, medam yo ap fè siksè an siksè. Ben, jan mwen di nou an, Blondedy Ferdinand kontinye fè de defi. E defi sa te ede Blondedy Ferdinand. Se yon bif mwen ka di, e onèteman, nou ka wè ki ede Blondedy Ferdinand fè anpil efò. Anpil, anpil, anpil efò. Li vle montre ke, vwala, se mwen ki fòs lan. E men sa m ka fè lè m mete tèt mwen nan sa. E anpil moun ki di konsa se Florence ki antre Blondedy Ferdinand nan biznis, men li tou pran biznis, ide biznis Florence lan, li grandi tèt pa l. Nou wè li gen kay, l ap bati kay Ayiti, li achte kay nan peyi blan, li fè pakèt bagay ke bif, gen de bif la fè pakèt bagay pozitif pou li ke negatif. Florence tou de kote pa l, vin jwenn pi gwo kontra, anplis moun vin konnen l. Ou konprann? Medam yo tou lè de benefik nan zen an. Kisa yo fè? Kisa yo di medam sa yo? Medam sa yo se de medam ki smart, se de entèlijant. Lè yo wè bif la ap mennen lajan, bif la fè pòch yo gwo, yo pa bezwen peye fanatik yon goud pou chofe dife pou yo, yo pa bezwen peye youtubè yon goud, nenpòt ti bagay ki lage pou nou pran pou nou chofe l. Donk yo wè sa ap mache, sa ap rantab, pwomotè ap rele yo, gran kote ap rele yo, tankou Florence pral jwe nan yon seri, yon seri ki vrèman loyalty yon bagay konsa m pa konnen, ki vrèman renome, ki vrè, m di renome, pitit pale byen a fèy bouch ou pou moun yo pa vin drese w la. Ki, ou konprann? Blonde, chak moun sa yo gen de kontra ki ki depase, ki depase yo, ke yo pa t panse yo t ap jwenn gras avèk bif sa. Sa medam yo fè? Ban m ba w sekrè a kounya paske m gentan pale twòp, nou pral di tifi kot sekrè a se li m bezwen. Ou pale twòp. Kisa sekrè a ye? Sekrè a ke se medam yo, nan bif sa, medam yo vle milyonè. Se avèk bif sa yo gen andeyò, yo toulède ap milyonè. Paske se de medam kounyela, nou lè ou di Blondedy Ferdinand popilè, ou di Florence L. Louthier popilè tou. Menm si popilarite a ka gen yon ti pousantaj, 7 pousan, 8 pousan, paske nou konnen dayè, avan Blondedy Ferdinand te toujou nan Facebook, Blondedy Ferdinand te, moun te toujou, li te, Blondedy Ferdinand se pa premye fwa non l t ap nonmen nan deblozay, kòmsi se yon moun ki toujou gen moun ki sipòte l, se yon moun ki toujou depi li la, ou konprann, se yon wozo, li pliye men l toujou la, se yon moun ki bagay, e Blondedy Ferdinand tou renmen ti bòz li tou, l di w sa, li renmen ti zen l tou, l renmen ti bòz li, paske li vin wè, afòs ke tant gen bòz k ap fèt sou li, e l renmen sa, li rantre plis kòb. Ou konprann? Donk li fè l Florence menm tou, e sa k fè se pa chanje Florence chanje. Paske anpil moun di konsa, o wi Florence te pran pòz li zi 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 zi, epi kounye la l tonbe nan tire pwen, l tonbe nan ouvè kò l. Se nòmal poukisa? Paske zuzu l te pran pòz li ye a, lè l vin rann kont li wè ke zuzu a, si li rete fèmen nan klas zuzu a, li pa monte, li pa mete li nan asiyèt bòz la, li p ap jwenn plis kontra, li p ap jwenn, li p ap fè kòb jan pou l fè kòb, e Florence gen yon, kijan m ta di sa la, yon fikse pi devan ke pa sèlman rete nan biznis pou l atake tout sa Blondedy atake, ni Blondedy tou, tout sa Florence fè fò m fè l tou. Se yon defi medam yo genyen. E nan defi sa m ap milyonè, w ap milyonè. E medam yo kontinye ap fè bif. Bif sa petèt ka fini lè medam yo fin gen kòb yo santi yo genyen, lè medam yo fin santi bon kounyela, tout baryè ki te devan yo fin leve l, mwen milyonè, donk kounyela bif sa pa enterese m ankò. Ou konprann? Sekrè kache dèyè bif medam sa yo ki fè medam yo toujou nan bif, se milyonè yo bezwen fin mil, yo bezwen milyonè. Paske tank gen zen, tank gen bif, n ap wè yo chak ap fè pwogrè bò kote pa yo. Florence ap fè pwogrè bò kote pa l, Blondedy ap fè pwogrè bò kote pa l. Donk nou pa wè chak lè ti bif medam yo poze gon ti bagay ki toujou vini pou zen an rekòmanse, paske fò lajan antre. E kijan lajan pral fè antre? Se nan bif. Lè yon pwomotè rele yon atis al nan yon pwogram, se paske li konnen atis la tèlman gen moun ki vle l, tèlman gen moun ki ta vle wè l, paske nou konnen nou renmen zen, nou renmen eskandal. Donk kounyela pwomotè a menm tou di w, ok, m ap fè kòb avèk atis la e atis la tou fè kòb. Si nan yon ane, oubyen 10, 20 pwomotè rele yon atis, atis la pa pral mande w yon ti kras lajan souple. Lètil, yes, pa mande w yon ti kras lajan. Donk, gwo sekrè kache ki nan bif 2 medam sa yo se yo medam yo vle milyonè. Se yon konpetisyon de qui va gagner les millions avant. Nou pa ko konnen kiyès ki pral gen milyon avan, ok? Sa se yon gwo sekrè. Moun ki di, oh wi Florence se pran pòz ti sen, se pa pòz ti sen li pa, e pa sen li pa ye non, li oblije mete li nan kò, nan koulwa biznis lan. Paske si ou vle nan bif ou pa ka fèmen, ou vle bagay nan, non, fò antre nan jeu a, paske nou konnen tout moun renmen lajan, afè m konnen gen moun ki pral vin di m, oh pase pou lajan pou m te ye toutan nan zen konsa, wey, bon kisa ou pa fè, ou pa mache, ou nou jan yo mache goumen, nou wè yo mache goumen, non yo pa mache goumen, nou pa wè yo mache goumen. Donk se gwo sekrè sa mwen te pote pou ou. Ou menm ki, ou pral di m kisa w panse nan videyo a, petèt ka gon lòt sekrè ou te wè ke mwen pa t wè l, m ap tann li nan yon kòmantè. Se la m ap kite nou avèk ti videyo sa, pa bliye ou menm ki pako abòne ak chanèl mwen an, jodi. Lavi sa pi rèd yo ka prive w. Fòk ou pa moli se fòs rèv ou pou gide w. Pa janm sispann reve se sa l ye toujou.